Si m pa gen sponsor, kisa m ka fè? Mwen toujou retisan pou m reponn kesyon sa a, paske nan sa ki gen pou wè avèk sponsorship lan, li gen anpil danje ladan li, e gen yon pakèt moun ke yo gentan manje yon pakèt lajan pou yo deyò a nan peyi, de sponsor fiktif, de sponsor bidon, e mwen menm jan nou konnen l deja, mwen pa janm vle asosye m avèk jan de bagay sa yo. So dabò m ap di l ke mwen pa ofri sponsorship. Si w pa gen sponsor, mwen p ap ka travay pou ou. Men antretan, si w pa gen sponsor tou, USCIS bay yon mwayen ki byen detaye sou website li an. Ou kapab aplike an liy sou paj des òganizasyon ki yo menm ofri sponsorship e ki rekonèt pa USCIS. E jodi an la, mwen pral prezante nou yonn nan òganizasyon sa yo e m ap eksplike nou poukisa se jodi a menm ke mwen chwazi prezante nou li. Ok, pou nou fè sa, nou prale sou Google, n ap chèche welcome.us. Ok, lè nou rive sou welcome.us, nou prale nan bouton meni an. Bouton meni an, se 3 ba ou wè ki akote barre de recherche lan. Klike sou li. Ou prale nan Find Resources, epi ou prale kote ki make For Qualified Newcomers. W ap wè li ofri opsyon pou For Ukrainian, li ofri w pou Cuban, Haitian and Latin Americans. Nan ka pa nou an, n ap chwazi dezyèm opsyon an ki se pou Kiben, Ayisyen avèk Latino. Lè nou rive la a, w ap klike sou bouton Register on Welcome Connect. L ap mande w sou ki peyi ke w vle anrejistre, n ap chwazi Haitian. A pati de se moman, w ap wè li ba ou yon mesaj an wouj. Mwen p ap fin li tout mesaj sa a pou nou, sepandan, m ap eksplike nou kisa mesaj sa a di. Mesaj sa a di ke se sèlman le 15 chak mwa ke yo resevwa aplikasyon. Etan done ke jodi a se 14, nan kèlke zè de tan la ankò, 15 mas pral rive. Sa vle di, ou menm ki se yon moun ki pa gen sponsor, ki pa gen yon moun Etazini, olye pou al chèche yon raketè bay manje lajan w e pou l pa janm sponsorize w vrèman, vin eseye tante chans ou la. Depi vè zòn minwi, eseye konekte, li legal e li rekonèt pa USCIS. Ok, eseye konekte pou wè èske w ap gen chans konekte avèk yon sponsor. Donk, l ap ouvri a minwi, deja met telefòn ou nan chaj, epi prepare entènèt ou pou ka gen de bon koneksyon, de manyè aske pou ka fè pati de premye moun ke ap pran. Paske yo gon kantite limite de moun ke ap pran, si ou pa fè pati de premye gwoup lan, ou pral oblije tann pou 15 avril k ap vini an. 15 mas ke li ye. M p ap pran sa nan men nou. Ou menm ki pa t gen yon moun ki te apply pou ou nan pwogram Biden nan, ou menm ki pa t gen yon sponsor, jou pa w la rive. Leve kanpe demen si Dye vle nan pwogram Welcome Corps lan pou ranpli pou tèt ou. Mete lis tout sa ke n ap gen bezwen. W ap jis bezwen skane paj paspò w la epi w ap mete tout bagay. Sa yo mande w yo se yo pou mete. Pa met foto ti chyen, ti chat, ti kabann ou gen lakay ou non, pa met anyen. Sa yo mande w lan, annik mete l. Sèlman gon kaze yo pral mande w poukisa ke w ta renmen jwenn yon sponsor pou vin nan lòt peyi. W ap jis di w gen ensekirite nan peyi w, ou ta renmen vini pou aprann yon bagay, pou al travay. Sèlman sa. Mezanmi, leve kanpe, pa kite chans sa pase. Because ou pa janm konnen, ou gen dwa annik met non w epi w jwenn yon sponsor. Ok? Ou menm ki gen paspò, ou menm ki t ap chache yon sponsor nan bagay Biden nan w pa t ka jwenn, yon lòt fason vin sou wout ou, pran l. Paske w pa janm konnen sa Bondye w la ka fè. Ou gen dwa wè Bondye te vle delivre w, li te vle w vin isi, men li pa t vle pase pa yon matant, li pa t vle pase pa yon tonton, li pa t vle pase pa yon kouzen, li pa t vle pase pa yon mennaj, li pa t vle pase pa yon madanm, li te vle pase avè w nan fason pa l. Donk, plan an se nan men Bondye li ye, li pa nan men w. Ou menm ki pa t gen yon moun ki apply pou ou, ou menm yon moun te refize w, met granmoun sou ou demen si Dye ve, premye moun ki apply la se ou menm pou l ye. Ok, m konte sou nou, m konnen n ap fè l. M renmen nou.